Kot tonton w? Monchè, anndan yo. Oh, wè m telefòn nan m fouti jwe non. Tèt ou kilè pa bon? Kisa? Yo, blan, ou pa. Oh! E bon, te gentan vini, Se ou m ap tann wi, man. E vre? Monchè, m te nan douch la dèyè a, blan, men pran nan manje sa pou mwen. Monchè, m te nan douch la dèyè a, byen, ban m gentan prepare m la. Hein? Ah, pran ladan, men. Ban m gentan prepare. Fè sa, men, la, paske m sot. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap tann. Ya, blan, pran ladan, papa. Men ti jwèt la, eh. Ti jwèt machin nan, eh. Mwen tchwe li. M kenbe pou ou. Blan, kite dlo pou benyen, tande. Wi. Ok, m fini, m ap vini kounye a, blan, nou pral live. Blank kote manje a m di w kite pou mwen. Jezi! Blank ouvè manje a ban mwen, kote manje a? Sak pase la? M ap pale ak ou Blank, sak pase? Eba, e a granmoun sanwont sa, sa graten m. Granmoun sanwont sa tonton, li di l ap ban m yon ti jwe, ò l ap kenbe l pou mwen tonton, li manje l tou. E ban m di w, Blomay p ap janm fè yon bagay konsa vre non. Blomay, èske e ou ki manje manje a nan men piti a vre? Non, se pa mwen menm non. Sa k nan bouch ou la? Se pa mwen menm non. Sa k nan bouch ou la m di w? Gade jan yon granmoun sanwont, yon granmoun, ale lakay, ale, ale, ale granmoun sanwont, ale. Baba!